Èske yo konn legliz ou a byen? Ansan. Sa ansan ye? Ki bagay yo kapab ansanse nan legliz? Ansan se yon gòm rezin awomatik. Lè w met dife ladan l, chabon dife ladan l, li degaje yon pafen, li bay yon bèl odè lè ansan ap boule. Nan relijyon trè trè ansyèn, yo konn itilize ansan pou montre ke y ap adore yon dye, yon Bondye. Nan Lansyen Testaman, premyè pati Labib la, nou wè lè prèt yo ap fè sakrifis bay Granmèt la, yo konn melanje sakrifis la avèk ansan. Gen psalmis la ki di w ke ma prière devant toi s'élève comme un encens. Donk deja, dan Lansyen Testaman, ansan senbolize priyè k ap monte vè Dye, menm jan w wè fime a l ap monte. Nan lè Jezi te fèt, lè wa maj, Gaspar, Mèlkyò avèk Baltaza, pami twa ofrann yo te pote bay ti Jezi, apa de lò, de lami, yo te pote ansan. Depi le katriyèm syèk, yo itilize anpil nan la liturji de legliz katolik. E menm jan avèk Ansyen Testaman, ansan an, li reprezante, li senbolize priyè fidèl yo k ap monte al jwenn Bondye nan syèl la. Kisa yo ansanse nan legliz? Nan legliz, yo ansanse lakwa ki reprezante Jezi ki mouri pou l sove nou. Lè prèt la fèk, lè l fin fè konsekrasyon, lè l leve losti a anlè, a se moman la pa gen losti ankò, se yon prezans reyèl, se Jezi ki prezan, yo ansanse losti a tou. Lè y ap fè adorasyon Sen Sakreman, yo met losti a nan ostanswa a, yo ansanse Sen Sakreman. Yo ansanse toujou nan legliz katolik liv yo rele Evanjelyè. Se yon gwo liv ki gen 4 evanjil yo ladan l. Yo pote liv sa an pwosesyon e nan grann seremoni yo, se ladan l yo li evanjil la, pandan ke gen 2 zanfan kè, yo chak avèk yon sèj alime, youn adwat, youn agoch, epi pè a li ansanse evanjil la. Li ansanse evanjil ke li pral li a pou l montre ke se pawòl Bondye nou pral tande a, fò n akeyi l avèk tout respè. Yo ansanse tou nan legliz syèj paskal, gwo gwo syèj yo limen pou nan veye paskal, samdi se samdi dlo benit, ki gen 2 lèt grèk, premyè lèt grèk alfa, dènye lèt grèk omega, alfa e omega, pou montre ke Jezi se Bondye, il est l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, ki gen syèj paskal la tou ki gen 5 gwo grenn ansan ladan l, ki reprezante 5 blesi Jezi yo, men dwat, men goch, pye dwat, pye goch, avèk blesi yo kote yo, avèk chif ane a nan syèj paskal la. Alò, syèj paskal la reprezante Jezi ki leve byen vivan, Jezi ki limyè tè a. Yo ansanse syèj paskal la tou. Yo ansanse tou lè y ap fè lamès, gwo lamès yo, gwo selebrasyon, sa se otèl la. Otèl la senbolize Jezikri. Se poutèt sa pè a bo lotèl la avan lamès la, a la fen de lamès. Lotèl la, li konsakre avèk yon lwil yo rele lwil senkrèm. Se lwil doliv yo melanje avèk yon bom, yon pafen ke evèk la konsakre a lamès krismal le jedi sen. Yo konsakre otèl la e gen 5 kwa yo mete nan otèl la, youn nan chak pwent e youn nan mitan, e ki senbolize les plaies de Jésus, e gon kwe nan otèl la tou kote yo met yon relik yon sen. Alò yo ansanse lotèl la tou. Kisa yo ansanse ankò? Yo ansanse les reliques. Yon sen, rès yon pati nan kò l, pa egzanp yon zo nan kò l, oubyen si kò l rete entak tou, yo kapab ansanse l. Yo kapab ansanse tou, e lè fèt Lavyèj yo kapab ansanse estati Lavyèj Mari, oubyen imaj, ikòn Lavyèj Mari. Si se fèt Sen Jozèf, yo kapab fè sa tou. Yo ensanse tou prèt la. Prèt la, ki se minis di Kris, ke lè pè a ap fè lamès, li aji in persona Christi, donk se kòm Jezi k ap selebre mès la. Yo ensanse prèt la, yo ensanse dyak la, yo ensanse fidèl yo tou, e yo ensanse tou lè y ap fè antèman, sèkèy la, gen kadav moun nan. Sa vle di ke kò sa, se vre se yon kadav li ye, men se tanp Lespri Sen an li te ye. Lespri Sen te abite nan kò sa, e yon jou, kò sa, kadav sa, kapab pral leve byen vivan a la rezirèksyon dènye jou, lè Jezi va tounen. Donk, se poutèt sa, yo ensanse kadav yo. Donk, kiyès yo ensanse? Yo ensanse kadav, lè antèman, yo ensanse fidèl yo, dyak yo, prèt yo, evèk la k ap selebre, lepap, si se li k ap selebre lamès la, yo ensanse lè relik dè sen, yo ensanse syèj paskal, yo ensanse evanjelyè a, kote prèt la oubyen dyak la pral li evanjil la, yo ensanse otèl la, yo ensanse Sen Sakreman an, ostanswa la ki gen losti konsakre, e yo ensanse tou losti pandan lelevasyon apre lakonsekrasyon. Alò, grenn losti yo, yo mete yo nan ti vaz, nan ti objè ki gen fòm yon ti navir, yon ti bato, rele navèt. Alò, navèt sot nan mo laten navis, ki bato, e se ladan l yo mete tout grenn ansan. Ansan kab an poud, ansan li kab yon grenn. E ou kapab, yo mete yon ti kiyè, se ladan l yo mete ansan nan yon ansanswa. Ansanswa se yon objè ki gen ti twou ladan l, yo met chabon ladan l, e lè w depoze ansan ladan l, chabon dife a boule l, yon bèl odè santi bon, epi fime a, li monte, fime ansan monte. Ansan an tou, nou kapab sèvi nou avèk li lakay nou pou netwaye lakay nou, pou pirifye lakay nou. Egzanp, si ou santi lakay ou gon move prezans, gon dyab ladan l, gon baka, on vye fòs, apa de dlo beni, de sèl beni, ou kapab ansanse. Donk, dyab la, li pa kapab pran sant ansan. Li netwaye kay la de twa fwa pa semèn, ou kapab ansanse kay la, pirifye kay la tou. Lè prèt yo ap fè priyè de liberasyon tou, yo konn sèvi avèk ansan. Remake, lè w ap pase ansan legliz la, pandan swa pwosesyon sakreman, oubyen w ap fè priyè liberasyon, ebyen tout moun ki pa bon, tout moun ki lougawou, yo pa fouti rete legliz la, oblije jete yo. Men, lè n ap achte ansan, pa achte nenpòt ki kote. Paske, gen ansan dyab la tou. Menm yon chaplè gen, wè, Satan se yon makak. Tout bagay Bondye l ap imite l. E Satan, gen chaplè dyab, gen chaplè ki pa bon tou. Gen jèn ki pa bon tou. Dyab la gen jèn pa l. Gen, dyab la gen ansan pa l tou. Pa achte ansan nenpòt ki kote. Pa achte ansan nan Botanica, nan lari konsa. Achte l nan ti boutik legliz yo. E a se moman la, fè yon pè beni l pou ou, pa sèvi avèk li. E si l pa beni, kèlkeswa bagay ou sèvi avèk li. Si li pa beni, se pa anyen w ap fè. Se kòmsi w ap sèvi avèk katouch blan. Alò, bay yon prèt beni ansan pou ou, epi w kapab ansanse kay ou avèk li. Mwen beni nou nan non Papa, nan non Pitit la, nan non Lespri Sen an. Amèn.